a? Wi, m konprann sa m fè a. An verite, maten an la, m pa konprann ou menm. Ebyen, chèche konprann. Ayè, lè ou soti andeyò konsa, ou toujou vòlè, renmen. E sa k di w sa, kijan w fè konnen? Ou ret yon kote ansanm avè l deja? Pou m ba w yon timoun ankò akoz de jan w pale ansanm avè l, ou fè l remèt mwen bagay la? Bon, si w te bay manje, li te sipoze remèt ou manje a. Sensèman, ou fè m desi. Oh, m pa konn nimewo sa k ap rele m la non. Alo? Bonswa, m pale kiyès non? Kòman? Mesonji. M pa konn, premye fwa, tankou m santi se premye fwa m jwenn ansanm avè nou sa paske m pa konn tande non sa deja. Wi, se Kerline wi. An, ti patnè m te kwaze nan pak la lotrejou a. Ah, ok. M wè kiyès kounya? Pou m vin kote w nan pak la. A ki lè? Bon, ou pa menm konn si m pa okipe menm w ap di m pou m vin kote w. Epi w ap kriye. Cheri, m vrèman dezole pou sa k pase a. Se pa fòt m ki fè l. Vini m pale, m poko pale ansanm avè w. Eskize m pou sa k pase a, e pa fòt mwen. M swete w padone m pou sa. Se jis maten an li vini, li pa vini li ba w lanmen ankò. M ka konprann sa l di w yo ka fwase w, yo pa fè w byen. Men ou va eskize m pou sa. Se pa mwen ki ta fè sa. Di m èske w padone m? Kòb la kounya? Mèsi. Pran l silteplè. L ap fè m byen si w pran l. Ale please. W ap fè m wont. Non. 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 Pa kriye ankò, pa kriye, pa kriye. Pa kriye, pa kriye. Mèsi, Nemi. Vini, pa fè sa. W ap fè m kriye. Ou santi tout sa yo mennaj ou di m? Gade, m konprann sa, m konprann, gade, m konprann sa k ap travèse w la. M konprann, e paske m mete m nan plas la tou ki fè m raboute. Oh. Relasyon. Oh. Oh, Jezi. Silteplè, silteplè, arèt. M pa konprann sa k ap pase la. M swete w pa fè sa. E m mande w eskiz pou sa. Si sa ajenou m met nan pye w, m ap mete l. Tout sa m bezwen. Ebyen kounye a w ap fè m plezi la, w ap pran kòb la. Paske se mwen ki te ba w li, e pa li ki te ba w li. M ka konprann sa l fè w la pa fè m byen. M p ap rete. Ta ban m nimero sa. Na wè. Di èske m ka vin kote w? Nimewo 7 la, nimewo 8 la, te ban. Nimewo 7 la, Ebyen ok, m ap gade pou m wè si m ka vini. Non, m p ap rele w non. Si m ap vini, w ap jis wè m parèt sou ou, m pa konn si manman m ap kite m ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sa k gen? Kòman w ap pase Ou fin fè l wont, w ap fè m wont tou? Kòman sa non? E non plis de sa, se mwen ou te fè wont la. Konbyen fwa m abitye fè w wont deja? Se mwen, e pa wont ou sot fè m la? Men m pa wè moun nan te prevwa. Ou pa wè moun nan, jiska prezan w ap di ou pa wè moun nan toujou? Ya. Antouka, ban m lapè m tande. Neyou! Neyou! Kòm se lakay ou prale, m pa menm prale lakay ou avè w. Skri skri, skri skri. Sa w gen la? Sa w vin fè la menm? Ou ka di m sa w vin fè la? Sa w vin fè deja li pa ase? M vin wè mennaj mwen. Ou vin wè mennaj ou? M vin pale a madanm mwen. Pandansetan ou tou prèt pou fè m fache epi w konsidere m kanmenm? Kòman sa bebe? Men m pa wè moun ou ta prezante m nan. Kijan w fè di sa? Ou konnen l? Kòman w depi nan moun nan fò m deja wè moun pa bezwen di m kiyès. Menm si yo di aparans twonpe, men sa detwonpe w. E sa w gen fache konsa menm? Sa m gen m fache. Ja wè li menm, si w pa t konnen m ap di w li ye. Bon, fè ti chita. M konsidere l pou mwen tankou se yon sè. Nana, kòman w kanpe konsa? Chita, bezwen sa mwen. Ap reflechi lwen. Sa yo gen mò tris wi. Ou nan te gentan ap dòmi? Non, kouche m pou kouche anndan, m pa t ap dòmi non. Tèlman m pran imilyasyon, manman. Ou konn lè imilyasyon, gen lè li pa gen parèy nan imilyasyon. Pa vin ki koze sa. Oh, chéri. Bonsoir. Salut. Oh. Ki jan w reponn mwen konsa ou pa abitye, e pa abitid non. M pa konnen. Sa w gen beb? Sa k pase sa l gen? Nana ou konnen deja? Non. Ebyen ok cheri m ap prezante w kòm m te pale w deja. Nana se zanmi m, zanmi m nan m te pale w de li a. Nana se mennaj mwen Dave. Bonswa Dave. Oh shit! Oh shit! Sa k pase konsa? Cheri sa w ta fè? Tout pou nou jwenn nou zanm ansanm avè l. Kòman w pa pale avè m konsa? Ou pa abitye pale avè m konsa? Èske se tout moun nou jwenn pou antre anba l kòm zanmi? Waw. Kòman sa? Sa l gen? Pa lonmen non m nan bouch ou. Sa l gen? M pa wè moun nan wè zanm ansanm avè l la non. Kisa l gen? M pa wè moun wè zanm ansanm avè l la. Ou konnen l deja? Sa m bezwen konnen fè depi nan stèl la moun nan fè m gentan wè wi. Non, se pa konsa. M pa wè moun nan. Kounya yon moun ki pa menm edike, ki pa menm al lekòl. Sa k di w sa? Sa k di w sa? Kòman sa k di w sa? Kijan w fè konn sa? Sa vle di ou senpman gade l epi ou ba l yon bagay? Enben, jan m wè l la e konsa m di l. Non, m pa apresye tanperaman sa ditou. E ou pa abitye pale ansanm avè m konsa. Mwen m pa, se zanmi sa yo, mwen moun sa yo ki m tande. Sa yo pa nan bay mwen menm. Non. Sensèman m pa konprann ou. Oh! Chèche konprann mwen. Ou wè sa w fè? Nou al la, epi apre sa, men Neyemi gentan kouri, Neyemi, ey, ey, vini devan m pran la, Neyemi pran la, Neyemi fè eskiz, bagay sa yo, Neyemi pale ansanm avè m, pandan m vin dakò, epi Neyemi pran la genlè, Neyemi fache ansanm avè m, Neyemi kouri vin jwenn mwen, epi Neyemi tounen ban m kòb la ankò. Ah, e anpil kòb, Neyemi ba w. Loley. Wè m te ka pa pran kòb la ankò non. Men lè m wè imilyasyon ti nèg la e ti nèg la. Ou kwè Nemi pa nan kèk vye zak kidnapin. Pa menm. Ou ka bere Nemi ap bere w oubyen moun nan ka, li ka angaje lè ou tou piti konsa ou ka. Non papa li lòt bò. Papa li lòt bò. Enben. Ebyen m pa, m santi m al kouche. Ebyen ou wè, kouche kòm ti nèg, e pita vwazin nan te vin fè m desepsyon. Si m te jwenn yon moun ban m. An, kounya la rete 1000 dola pou nou bay. M ap bay 1000 dola sa rete 1000 dola. 3000 dola, non, 3000 dola, wi. Non, lòt jou lè ti nèg la t ap pale a se 2000 dola li te di, wi. Ou konnen timoun li ye, 3000 dola. An, m sonje m te fè yon ane m ap lave pou manman an vre. Li te di m ane sa. M pa bezwen peye. An, sa vle di, li te 3 zan vre, men ou te lave pou li. An, byen, ok. Men lè l vini, n ap bay 1000 dola. Bon, mwen wè moun wo. Mesye, pou dat sa menn, manzè di m l ap vini, manzè pa janm vini non menn. Mwen menm, pa ka nan bagay sa ye paske fò m gen pasyans tou paske m renmen fanm nan menn. Manzè pa janm vini non menn, ah. Antouka, m ap pran. se santi m atire ansanm avè l. Sa vle di wè li menm, m prè a tou pou li. Ou prè a tou pou li. Wi, paske yon moun ke m pote nan kè m, m renmen l. Menm jan wè m ka renmen w nan konsa tou m renmen l, ok? Si w te renmen m, ou pa t ap gen fòm zanmi sa. Si m te renmen w, ou pa t ap janm gen fòm zanmi sa. Ou pa t ap gen fòm zanmi sa. Sa vle di kounye a se zanmi m fè se pou ou m fè l? Ok, ok. Jis, kòm m wè w fache, pou zanmi w, m pa ni w fache pou zanmi m. Sèl bagay, m fè w eskiz de sa k pase. Men sèl bagay, pandan m fè w eskiz la, pa panse ke m ap janm zanmi avè l e m ap janm aksepte l kòm zanmi. Enbyen, menm jan ou m pap janm ka fè w zanmi avè l la, ou menm tou ou pa ka kraze amitye mwen ansanm avè l. Enbyen, nou k ap kite l. Nou k ap kite l. M pa ni pou m kite ansanm avè w pou li non. Enbyen, pa gen pwoblèm. M ale. Dakò. Bòn chans. Kòm mwen w toujou rete sou bandi, lè w prè pou mwen, w a rele m. Dakò. Mèsi. Bonswa. M anfòm, mesye, kòman w ye? Oh, m trè byen gras a Dye. Egal m ap rele w la wi, mwen m pa ka jwenn ou pou m mande sa k pase, ou te di m w ap vini, mwen m pa janm wè w. M te gon ti reta epi m pap menm rete tou paske m deplase mwen m pa menm konnen. Oh, bon apèn ou parèt la ou pap ka rete cheri, m te tèlman gen bezwen w la wi. Ou ka anvi di yon bagay apre sa w a di paske m pa tèlman gen tan a pèdi. Pa gen pwoblèm non, avan ke m di w sa m pral di w la. Oh shit! Mèsi kanmenm. Sa vle di la, sa pa anyen. Sa se yon flè, m kapab di w se senbòl lanmou. Apre sa, sa w regle? Anyen, anyen. An menm tan, ou vrèman bèl, cheri. Ok, mèsi. Bon. Men m ka ale, paske petèt m pa ka ret ankò. An jis konsa, m p ap twò kenbe w, men m ap jis fè w konnen, m te jis fè w vin la, jis pou m fè w konnen ke m ta anvi posede w menm tanpri. M pa gen repons pou m ba w non, pou sa w di a. M pa gen repons non. M panse ke di m sa jodi a, di mwen l demen, di m li apre demen, sa w ap di m nan se li w ap toujou di m. Pa di m li ankò. Ok, non, ou satisfè kounya? Wè, non, sa w di m la, se kòmsi w rache m. Ebyen ok, m ale, gen lòt fwa ankò, kòm ou gen nimewo m, si w gon bagay pou di m wa rele m. M pa. Andwa sa bèl wi men m pa tèlman renmen gen twòp moun bagay. Bon m ka konprann wè avan di ke wi sak fè m mennen w la ou wè jan la bèl ou yon bèl timoun kote ti zwazo ap chante bon si w wè yo pap chante la menm yo gentan vole aprè sa w tap wè tout la mesye. Men m ale tande w ap radote bagay yon lòt fwa ankò. Dakò cheri. Eh non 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 pa fè sa pa fè sa se pa w fin gade epizòd la ou pa like ou pa abòne hein bon ou konnen se pou nou nap travay fò w abòne fò w like fò w kòmante wi fanatik se pou nou map travay eh pa fè sa pa fè sa se pou nou map travay oh ah.